Gwo nouvèl pou imigran ki ap travèse fwontyè Meksiko pou vini nan peyi Lèzetazini. Nouvèl sa a, se yon nouvèl ki mete anpil kè kontan e akote l mete kè kontan, li mete anpil dlo nan je tou. Mwen konnen nòmalman ou menm ou gentan ap tann nouvèl sa a. Pa vre? Ou gentan ap tann pou konnen kisa ki ap pase atravè fwontyè a. E ou menm tou ki sou wout pou rantre a, nou konnen w ap tann nouvèl sa a. Nòmalman, rale ti chèz ba w, nou pral esplike w. E ou menm tou, n ap envite w si w nouvo sou chanèl la, pa ezite klike dwèt ou sou bouton ki make s'abonner a, aktive ti klòch notifikasyon an d'une manière pou kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. Administrasyon Prezidan Joe Biden nan repanse bagay la yon lòt fason atravè fwontyè a avèk moun ki ap rantre kounye a yo. Nou ap envite w avan nou rantre totalman nan sa nou pral esplike w la, nou ap envite w ou menm si ke ou gen desizyon pou w janbe fwontyè a, si ke ou Meksik pou w rantre nan peyi Lèzetazini, nou ap envite w nan rès dènye jou sa yo la a, nou pa di w kouri pote tèt ou vini, men gade ki mwayen w kapab itilize pou yo pa depòte w epi pou w te kapab rantre. Paske nan rès 2 dènye mwa sa yo ki pral rantre la kounye a, deja gen yon lòt panse ki fèt atravè fwontyè a. Nou pral esplike w paske nou te di w rale ti chèz ba w, nou pral esplike w. Administrasyon prezidan Joe Biden nan, jan ke nou konnen l, li te ap goumen pou l te retire sa ansyen prezidan Donald Trump li menm li te fè atravè fwontyè a. Kote prezidan Donald Trump te mete yon pwogram kote li te di ke tout moun ki bezwen rantre nan peyi Lèzetazini, w ap vini, y ap wè dosye ou, y ap aksepte azil ou, epi apre sa y ap voye w dirèkteman o Meksik pou w kapab al tann azil ou. Ebyen nan moman kote nou ap pale a la a, nouvèl sa a te ale dirèkteman nan Siprèm Kot, kote Biden li menm yo te rele l nan kot pou dosye sa. Ebyen nan moman kote nou ap pale a la a, donk yo fòse prezidan Joe Biden pou li siyen ke pou li di ke tout moun ki ap rantre ou dwe retounen o Meksik pou kapab al tann azil ou. Sa vle di jan sa te ye avan an, nan moman kote nou ap pale a, se konsa ke yo deside pou yo fè bagay la ankò. Se sa k fè nan kòmansman videyo a nou te di ou menm si ke ou Meksik kounye a, ou gen papye legal nan men w kapab achte biyè pou vini, kreye fason epi lè w rive sou fwontyè a, gade ki mwayen ou kapab itilize pou w rantre paske nan rès dènye mwa sa yo k ap vin la, nou kapab di w sitiyasyon an li ap chanje konplètman. Yo anonse apati de mwa novanm pou bagay la pran yon lòt dimansyon, sa vle di jan sa te ye avan an, sa ap tounen. Se sa k fè, nou di nouvèl sa a, li mete anpil kè kontan e li mete anpil dlo nan je. Akote li mete kè kontan an, se yon seri de moun nou konnen ki deja ap viv nan peyi Lèzetazini. Se sa k fè, m ap di nou sa, m ap tou pwofite di nou sa. Ou menm si w fèk rantre nan peyi Lèzetazini kounye a, e ou menm tou si ke ou pral rantre kounye a, mete sa nan tèt ou. Gen anpil moun ki deja ap viv nan peyi Lèzetazini, yo pa ta renmen wè pèsòn imigran rantre. Sa vle di se kòmsi lè imigran sa yo rantre, se lakay yo yo ap vini, se yo k ap ba yo manje, se yo k ap ba yo bre. Sa vle di ke lè yo tande yo di ke yo depòte moun, moun sa yo yo santi se lajwa k ap koule nan kè yo paske yo pa ta renmen wè moun pwoche. Chak fwa ke yo tande moun ap rantre nan peyi Lèzetazini, yo toujou di kote yo prale? Sa vle di ke mwen mete sa nan tèt nou pou m di n gen anpil moun ki i ap viv nan peyi Lèzetazini, pwòp Ayisyen parèy nou ki pa ta renmen wè nou rive la a. Se sa k fè mwen di li mete anpil kè kontan e ak moun li mete dlo nan je yo se yon seri de moun nou konnen kounye a ki ap ranje pakèt yo swa nan peyi Chili oubyen nan peyi Brezil pou yo kapab rive dirèkteman paske kondisyon de vi a pa osi posib pou yo, yo ap ranje pakèt yo pou yo kapab rantre nan peyi Lèzetazini. Ebyen nouvèl sa a, se yon nouvèl nou konnen ki mete anpil dlo nan je moun sa yo. E nòmalman nou konnen gen anpil moun tou ki nan zòn Tapachula paske nou konnen bagay yo pa osi fasil pou moun yo soti Tapachula kounye a pou yo rive sou fwontyè Lèzetazini. Malgre gen anpil moun ki tante chans, ki reyisi kanmenm, men se konsa tou, gen anpil moun tou, kondisyon an vrèman difisil pou yo. Kote nou ap gade anpil imaj, presizeman sou plas Tapachula, kote moun yo, yo te konn fè ti biznis penyen, fè manje tou, anpil lòt moun ki ap fè anpil lòt aktivite jis pou yo kapab defann yo. Ebyen n ap gade kounye a. Yo mete entèdi moun sa yo, yo pa kapab fè sa yo te konn fè a sou plas sa. Donk nou kapab di yo tou, akote yo fè sa tou, yo gen rezon paske moun yo yo fè anpil malpwoprete sou plas sa a tou. Ebyen se nan sans lan, yo vin pa kite moun yo fè aktivite sa yo sou plas la ankò paske yo di moun yo jete fatra, yo fè anpil malpwoprete sou plas la. Se sa k fè nou kapab di yo nan sans lan. E Daprè enfòmasyon nou resevwa si yon moun pa gen sa ki rele yon rezidans, li pa kapab kite Tapachula pou li rive sou fwontyè a. Sa vle di, nan sans lan se yon sitiyasyon ki vrèman konplike paske nou konnen gen anpil moun ki ap prepare yo pou yo te kapab rive jwenn fwontyè a, ebyen dezole yo pa kapab e nou vin di w sa n ap di w la se yon reyèl ke li ye. Mache prese si w genyen pou w rantre sou fwontyè a kounye a paske nan yon ti tan tou kout ankò bagay yo yo kapab chanje bout. Sa vle di jan ou konnen sa te ye a, li gen dwa pa konsa ankò, gen anpil chanjman ki gen pou fèt nan sa. Imajine w ou parèt ansanm ak dosye w, yo di w wi, yo aksepte dosye a, aprè sa yo di w pou w al tann o Meksik. Imajine w lè dezan pase, twazan pase, katran pase, yo pa janm rele w. Kisa w ap fè? W ap kòmanse dekouraje. Èske w konprann? Lè sa a, ou menm w ap kòmanse di, bon, pa gen okenn mwayen, pa gen mwayen paske si ke dosye w anndan an deja, yo fè anpwent ou, fè foto w, fè tout bagay epi yo di w al tann. Lè w al tann, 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 anyen pa kapab rive. Ebyen, w ap oblije bay vag. Se sa k fè nan sans lan nou kapab di w, ou menm si w pre kounye a, ou kapab kreye yon fason pou w rive pwofite. Pwofite, tante chans ou, fè l kounye a. Pi bonè, pwovèb la di sa, se granm maten, se tou fè l paske nan kèk jou ki ap vini, sa gen dwa rive. Sitiyasyon an li menm li chanje konplètman, chers amis. E nan sans lan, yo vin ansanm avèk dosye sa, se lè yo vin evalye ke twòp moun rantre sou fwontyè a. Pase pa bliye, soti mwad mas pou rive nan mwad oktòb sa n ap pale a la, nou kapab di w, Se pa ti kantite moun ki resi travèse fwontyè sa ki rantre la. Ebyen yo vin estime ke twòp moun ki rantre, yo oblije kreye yon fason jis pou wè kòman yo kapab mete yon stop nan fwontyè a pou rann diminye ansanm avèk efektif moun ki ap rantre a, chers amis. Nou kapab di sitiyasyon sa a, se yon sitiyasyon ki pa mete kè kontan nan kè tout, nan kè moun yo menm menm menm. Men nan sans lan, nou espere si ke ou menm ou pre fwontyè a, nou ap diw sa yon dènye fwa ankò, kreye yon fason gade si w kapab pwofite rantre. Paske nan moman ki gen pou vini yo, sa gen dwa rive, bagay yo, yo pa dous ankò, chers amis. Nou te twouve li enpòtan pou nou te pote ti nouvèl sa pou ou. Nou ap envite w si ke ti nouvèl sa te enterese w, pa neglije kite yon like e kite yon kòmantè anba videyo a si ke ou te apresye videyo a. E nòmalman tou, pa neglije tou abòne w ansanm ak kanal la si w pa t ankò fè sa. Aktive ti klòch notifikasyon an d'une manière pou kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. Yon lòt fwa, nou di w yon gwo mèsi. Pandansetan, nou espere ke nou ap rankontre pli ta pou yon pwochen videyo. Babay tout moun, a la pwochèn pou yon nouvo videyo.